aktivite. Ou pa bezwen 2, 3, 4 djòb. Non, ou pa bezwen yon twazyèm djòb non. At least, m panse si gen moun ki ka gen 2, ok. Ou pa bezwen yon twazyèm djòb. E menm 2 djòb lan, kwè m si w vle, li pa yon pi avantaj pou ou. Ou vin peye plis, epi ou fatige kò w twòp tou, ki pa gen pri, ou fini ak kò w anplis. Epi, tan sa a te ka vo plis si w mete l nan yon pwojè pèsonèl. Men, trik ki genyen ladan l, se ke pwojè pèsonèl lan, li p ap ba w. Yon gran salut a ou menm k ap gade n nan moman sa, se toujou yon plezi pou nou rejwenn ou sou chanèl pa w lan Analize pou wè. Nou di byenveni a nou tout, anchante a ou menm ki nouvo ki ap gade nou pou yon premyè fwa. Nou di mèsi a tout abòne nou yo, mèsi a ou menm ki like, ki pataje e ki kite kòmantè. Pour la présentation, c'est Emmanuel Alcide. C'est un heureux privilège de vous avoir encore une fois. Let's go! Gon bagay pou nou analize, pou nou wè byen rapid. Donk, maten an la, gade ki lè li ye, li 11 è 45 egzakteman. Ok. Men sa w konnen k pase, maten an tèlman gentan koute m kòb la, se yon bagay terib. Si w kontwole tout kòb sa yo, epi pou w ta fè l konsa chak maten, ou ka konprann. Sa vle di sa se reyalite a. Lavi an koute kòb, li koute chè, kèlkeswa kote w ye. Men pwoblèm nan kounye a la. Kisa depans sa yo ye? Èske yo se just depans pou depans? Oubyen èske yo se envestisman? Bon, gon nivo ou rive, prèske tout depans ou, ou fè l, ou fè l, ou fè l tankou yon envestisman. Se sa ki fè ke w gen yon retou kanmenm sou kòb ou an, sou kèlkeswa fòm ke l ye. Sa vle di, si ke, imajine w m nan machin sa, si ke m al peye netwaye li, se si ke m al peye netwaye l pou marketing brand nan. Ou konprann? Sa ka rive kote ke m prale an, m fè l pou ijyèn tou pafwa, men pi souvan, se pou brand nan, se pou marketing nan. Paske kote m prale an, m bezwen sa w vann tèt ou. Ok? Donk, e pa, m p ap pale djòlè si w pa gen anyen w ap vann vre non, si w pa gen anyen w ap ofri non, w ap fè bay aparans lan paske, ok? Non, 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 non. Men fò w vann tèt ou, fò w swanye aparans lan san ke ou pa oblije kraze, ou konprann, kont an bank ou pou sa. Men fò w konn fè marketing. E premye envestisman yo, fè yo nan ou, ke se swa nan sa ke w ap aprann, epi nan jan ke w ap prezante tèt ou tou, ok, sa trè enpòtan. Men, fò w entèlijan, se sa k fè moun ki entèlijan yo itilize potential at your convenience, ou menm ki nan New York lan, ou konprann, kèlkeswa state lan tou Ozetazini oubyen nan peyi etranje yo, Repiblik Dominikèn, Brezil, Ostrali, m gen yon kliyan ki fèk achte yon 3 pyès kostim sou boutik mwen an. Donk, n ap gade pou nou wè. Li ta sipoze jwenn li ant jodi a demen si Dye ve. E touswit, fòk gen mesaj ki al jwenn li pou konnen si li satisfè. Alright guys, men kijan pou nou achte sou store Potential at your convenience lan. Ok. Ou ale sou Google, Google Chrome oubyen Google, epi ou tape Potential AYC. Ok. Potential AYC.com. Bang. Kounye a la, li mennen w nan store la. Epi lè w rive la, ou kòmanse wè pwodui yo ki ap defile devan w la. Donk, se pa anpil lajan ou itilize store sa a, kote ke w achte yon bagay ki de kalite, men ki pa bezwen koute w yon pakèt lajan. Donk, sa a, se yon fòm de depans ki ta vle yon senp depans, men ou ka fè l tounen yon envestisman kanmenm. Se pa pou sa pou moun pral pran pretèks ou non pou di m w ap plede achte pil bagay chè sèlman, paske anpil moun, se pou sa yo viv. Yo pito bay aparans. aparans sanble ke yo rich, fè sanble ke yo rich, parèt sanble ke yo rich. Lè w gade moun nan w ta di se yon moun ki rich, soulye l, tenis li byen chè, rad li byen chè, bagay gwo mak wi. Bagay gwo mak n ap pale sa yo, si w al gade store sa yo, yon ti zèl mouchwa, ou pa wè kisa bagay lan ye non, w tande 400, 500, 600, 1000 dola wi. Ou konprann? Donk se logo an, se mak lan w achte. Se sa k fè ou menm lè w envesti, ou menm ou ta dwe yon mak pou tèt ou, ou envesti nan tèt ou. Ou fè marketing pou mak pa w lan ki se ou menm. M pa konnen, ou konprann, konprann sa k ap di an la. Mete tèt ou an plas w ap ka konprann. Donk sa, li trè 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 enpòtan. Moun ki entèlijan, jan m di w lan, al tcheke Potential at your convenience, PAYC, ok, Potential AYC.com, epi w ap wè store lan, bon ti bagay. Tout bagay nèt ki kapab double, booste potansyèl ou, se sa nou fè. Ke se swa ou se yon antreprenè, ou bezwen booste potansyèl ou. Kòman booste potansyèl ou? Nou vann bèl rad. Si ke ou genyen yon prezantasyon ke ou pral fè, ok, an prezansyèl, imedyatman ke ou byen prezante w, kwè m si w vle, potansyèl ou booste. Se pa sa k pral fè w fò non. Ou sipoze byen prepare sijè w lan, ou konn, ou fè kominikasyon pou byen kominike ide an. Men, lè ke, e yo montre w sa tou nan kominikasyon, men lè ke ou parèt byen prezante w, byen, ou santi w byen nan po w, ou byen mi nan po w, nan ou menm, nan rad ou, nan sa ke w mete an, imedyatman tou, konfidans ou, konfyans nan tèt ou, ogmante, li double. Sa trè enpòtan. Donk, nou t ap di ke tout depans ke nou wè nou gentan fè maten an la, èske se depans, èske se envestisman? Donk, genyen ki ale nan kad envestisman, paske nou konsidere l tankou yon marketing, men majorite se just depans. Ok? Men kounye a, men kisa k pral rive? Kounye a la, lè w gade depans ou, konbyen kòb imajine w maten an la gentan koute w, kounye a konpare pou wè avèk ki kòb ou genyen k ap antre. Se sa ki sa trè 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 enpòtan. Konbyen kòb ou genyen k ap antre. E lè w gen kòb k ap antre an tou, se pa sèlman konbyen kòb ki antre, men konbyen kòb ou kapab genyen ki save, ki rete an rezèv apre ke ou fin fè tout depans ou gen pou fè, ou peye taks, ou depanse pou lavi w, pou tout sa w bezwen, pou manje, pou bagay. Donk, konbyen kòb ou kapab genyen ki rete an nèt? Kesyon nèt lan, li trè trè enpòtan. Donk, fò w gade sa. Se sa k fè ou bezwen genyen plizyè aktivite. Ou pa bezwen 2, 3, 4 djòb. Non, ou pa bezwen yon twazyèm djòb, non. At least, m panse si gen moun ki ka gen 2, ok. Ou pa bezwen yon twazyèm djòb. E menm 2 djòb lan, kwè m si w vle, li pa yon pi avantaj pou ou. Ou vin peye plis, epi ou fatige kò w twòp tou, ki pa gen pri, ou fini ak kò w anplis. Epi, tan sa a te ka vo plis si w mete l nan yon pwojè pèsonèl. Men, trik ki genyen ladan l, se ke pwojè pèsonèl lan, li p ap ba w ti sivi ke w bezwen rapidman pou w peye bil lan, li p ap ba w l kounye a, li pral pran tan, li gen dwa pran 5, 10, 15 an. Men, se yon bagay w ap bati, se la ou ka bati anpi ou sèlman. Ou pa ka bati yon anpi sou djòb, sou lè w ap vann chak jou ki depann de sante w, ki depann de ou menm, fò w bay lè an, si w pa la, pa gen anyen. Ok! Donk m te wè ti videyo sa, m kouri pataje l sou Facebook lan. Kote y ap di, a, m pa plede pran lè siplemantè, m pa plede al chache lòt djòb, men m fè travay ke m ap fè an pou kounye a, men an atandan sou kote, epi m gen pwojè pa m, pwojè pèsonèl mwen ke m travay. Poukisa li fè sans, Jim Rohn di li, se ke djòb ou an kapab ba w yon paycheck, li kapab make you a living, sa vle di yon sivi, men pwojè pèsonèl ou an se li menm ki kapab bati fòtin ou, ki kapab bati anpi ou an, ki kapab bati legacy ou, dè e dè jenerasyon apre w. Sa li trè enpòtan. Ok, donk, nou toujou pwopoze nou, nou menm, nou pa sèlman di w sa, nou ba w dè zide, nou menm nou genyen LiveGood ki se yon bèl opòtinite, sitou pou w aprann, donk ou kapab toujou vin fè l avèk nou. Ok, e ou kapab fè anpil lajan avèk li tou. E youn nan rezon ki fè ke m soti la a maten an, se paske m te genyen yon kliyan ki t ap pran yon Super Reds nan men m, youn nan pwodui LiveGood yo. Misye konn genyen kè l ki bat fò, li fè tansyon. Donk se yon meyè pwodui ke li kapab pran nan moman la a, Super Reds Organic. Se yon bagay ekstraòdinè. Nou gen anpil temwanyaj de li. Donk m sot pote l ba li la. Donk men lajan an, l fèk ban mwen li. Epi sa ke n ap tann, sitou sa k pi enpòtan, se temwanyaj lan. Epi nou deja di l pou l di tout mesye nan garaj li yo sa la, ok, pou yo kapab fè, kòman moun yo konn di sa, fè koukouwouj sou pwodui sa, paske l ap bon pou li, pou kè li, fè kè w fonksyone byen, ou menm ki marye ki lakay ou, se yon bon pwodui w ap bezwen l pou madanm ou ka kontan avè w leswa, se yon bagay ekstrawòdinè. Donk se konsa bagay yo ye, ok? Donk, olye ke m pran tout tan m pou m ap fè overtime, ou konprann, vire tounen, m envesti m pou m devlope legacy mwen epi pou m devlope pèsonèlman, pou m fè devlopman pèsonèl. Donk, se yon bagay ekstrawòdinè. M limen e m pa kwè gen anyen vre ki kapab etenn ou. Kapab gen move moman, kapab gen move jou, kapab gen ti, gen de lè motivasyon an pa menm nivo. Men sa pa ka dire, paske ou gen yon bagay, ou gen, ou wè sa m di w, ou gen yon poukwa ki tèlman elve, ou gen yon misyon ki klè devan w, ou gen yon repè, ou gen yon, ou konprann, yon direksyon, yon vizyon devan w, ou pa ka pèdi. Ok? Se vrèman trè enpòtan. Donk, nou sot bay pwodui an, epi kounye a la nou pral antre lakay, tcheke pou nou wè si kliyan Ostrali an, si l jwenn pwodui pa l lan, epi pou nou kapab kontinye. Donk, sonje ou kapab tcheke nou pou fè devlopman pèsonèl, pou coaching an devlopman pèsonèl, eta despri sa w ap renmen l. Ou konprann? Ou pa bezwen bay tèt ou manti. Nou konn kijan bagay yo ye. Bon, moun k ap fè devlopman pèsonèl, yo konnen kijan pafwa pressure, tout bagay sa yo, reyalite an, ou konprann, oubyen fos reyalite an, sa w kapab wè an, ilizyon, reyalite ilizwa sa ki nan mond lan, avèk tout sa k ap pase yo, nou konnen kijan pressure a konn monte. Ou bezwen yon moral wo, ou bezwen yon moral de fer. Nou pa di ke ou p ap santi wo e ba, men ou pa ka pèdi. Ok? Devlopman pèsonèl. Men sof ke nou toujou rete nan lojik, nan prensip de baz yo, nan sajès e ki fè, ki sou tout bagay fonde sou li an. Nou rete nan prensip lan, nou pa vin ofri w anyen kòmsi w pral annik antre w vin rich touswit. Non. W ap antre, w aprann, epi w bati yon bagay sou 5, 10 an. Epi lè sa a, ou ta ka vin di m mèsi. Men, pe enpòt. Ok, so, m renmen nou anpil e n ap kontinye pataje ansanm.